Pa di m non. Kòman Giovanni ye, nanaj la? Papi Jojo, pa janm pale m de Papi Jojo non, depi lè w te di m e mennaj ou a. Sa w di la? Sa w di la, Milady? Kòman? Milady, mwen menm ki te mete w chita m te di w m te gen mennaj? Milady, ou se gran timoun. Kounya la e konsa la, si te gen yon moun serye ki te chita la yo kèlke pa, ki t ap koute konvèzasyon an, e konsa w ta pral fè m pèdi chans mwen? Kòman pèdi chans ou a? Ya Milady, se ti limena, ou se gran timoun, gade, m gen mennaj epi e sa k nan men m? Mezanmi, e sa m ta di tou, ou pa ka gen mennaj pou gen Tecno, men lè konsa pou ta achte Samsung Galaxy Pro, iPhone Pro Max. Wi, e sa l ye. Te, m konnen, men menm cheri bebe. Diaspora mwen cheri, on ti Joe Biden. Oh! Spend mwen money. Money! Pa gen tan, pa gen tan, pa gen tan pou bagay, pa gen tan pou bagay. Yes, bye. On ti Trump. Trump. Trump! Wow! M ap spend mwen money. Money! Money! Oh, m pa gen tan pou mizè bagay sa yo. M pa gen tan sa. Se diaspora m bezwen cheri. Diaspora. Family. Ti Miami, ou konprann, ka fè m vizite le tour du monde. Wow! M pa tèlman rayi diaspora yo non, men souvan fwa lè w wè yo lòt bò konsa, pou yo voye money an vini, y ap mande w ti nude, y ap di w fò ti avanse telefòn nan pi pre, fò ti vè. Fò ti avanse telefòn nan. Se bagay sa k ap kraze m nan. Bagay sa tèlman, tèlman lèd. Bagay sa li tèlman fè anpil enpak sou sosyete sa n ap viv la. Imajine w voye yon moun nude ou ba yon moun. Mezanmi. Rezo a. Mezanmi. Men, m garanti w m p ap fè l non. Pa menm fè l, paske pa gen anyen. Ki enterè w jwenn nan sa? M p ap fè l. M chaje Miley. M pa ka viv nan sitiyasyon sa. Wi. Mwen ti diaspora, Miley. M bezwen. La recherche de diaspora. Mwen mete kèk nan vil la. Yes.